Mwen la, ah monchè, tout bagay anfòm wi la. Monchè kilè sa m gon pwoblèm konpitè m pa konn kote pou m ale. Oh, ou pa konn Itech Computer Services? Yo fè repair, yo fè upgrade, yo fè install, yo fè network home or office, yo fè web design, yo vann port. Konpitè, se bon pri, depi w bezwen konpitè w ap jwenn nan men nèg yo sa se bon pri. Laptop, depi w rele nimewo sa m ap ba w la, se 954 822 17 23. Ah monchè, w ale twò vit monchè. Pwoblèm se sa m pare ba w la wi, pwoblèm pou make l ankò. Nimewo a se 954 822 17 23. E si w pa jwenn misye nan nimewo sa, w ap rele nimewo sa, se 954 496 54 02. Ban mwen l ankò, se 954 496 54 02. Eben, Jacques, m ap mache avè w djanm djanm nan Itech Computer Services.